Nan li pran la, frè m, depi w tande m kanpe machin nan, m pran tèl nèg m te bezwen an, m pran l, m tou al, m tou al avè l. Al jwenn Bondye. Ya. M tou al avè l, e bout aprè m di sa, ou p ap wè m nan jiridiksyon ankò. Pa ou gen dekwa a viv. Donk, sa m pran sa. Ti mesye sa a wè la, pa, piti ou wè k rele Kendy a, m pa t al chache misye. Se yon nèg ke m tonbe sou li pa aza. Se Ou t al chache yon moun, ou t al chache yon moun, se sa? Egzakteman. Èske ou jwenn li? Wi, m jwenn li. M pa bezwen mande w. Ou pa bezwen mande m sa m fè avè l. Ok. Moun pa poze m kesyon sou li. Men askiyatre avèk ti mesye ki gen zam yo, bandi yo, asasen yo, mesye m p ap ba yo chans. Men Kendy a nan prizon la? Kendy a nan prizon. Men kiyès li ye li menm? Kendy a, si m te konnen misye te yon nonm enfliyan konsa, anba lavi, misye pa gen 2 semèn depi l fè yon nèg 3 bal nan ponyèt, 2 bal nan ponyèt. Sot nèg la, m p ap tiye, m p ap tiye w non, m ap bare w. Li pa, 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 pa. Oh! Li fè nèg la soufri. E sesi, m pale ak madanm nèg sa. Kibò, anba lavil Pòtoprens? Anba lavil. E Kwabosal misye ap opere? Kwabosal. Misye dèyè Dowona, misye la. Se la misye abite. Men, se èske misye. Ki Ona? Ona Pòtoprens. Èske w jwenn kòd telefòn nan? Misye pa vle bay kòd la. Anojou? Li frakas. Èske se pa yon telefòn li vòlè tou? Non, se pa telefòn li vòlè. Telefòn pa l li ye. Èske se yon iPhone oubyen yon Li pa janm bay anojou? Lè m jwenn telefòn nan, nan valiz li, nan valiz dam nan. Ou pran yon fi avè l? Madanm ni. Madanm misye. Ok. Lè m jwenn telefòn, lè m mande misye telefòn li, li di m telefòn li a madanm ni. Ebyen genlè li bouye. Non, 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 ebyen l ap ban nou foulay. Lè m mande kot madanm misye, li di madanm ni dèyè a. Tcheke sou misye, tcheke sou misye. E m wè misye plen tatou. Li ki vye siy, radòt, bagay. Lè. Ou gon flè, CG? Hein? Kòman fè lè. L'oiseau de même plumage vole en compagnie. Lè w wè nèg la e bandi li ye. Gon jan, vrèman vre. Y ap chita ansanm. Wi. Y ap chita menm kote. Lè m tcheke sou misye kounye a la, e m wè misye sanble sispèk. Tcheke valiz misye, peze valiz la gade. E lè sa nou jwenn anba valiz la, yo dekoud. Ou konnen anba valiz la, gon bagay di. Yo mete. Yon katon. Yon katon. Ou konnen fò w peze l pou wè sa l genyen. E lè sa m wè gon bagay. Lè m gade m wè gon kote chire nan valiz la. Polisye a wè gon kote chire nan valiz la. Lè yo gade yo jwenn telefòn. Pou kiyès telefòn nan? E pou Kendy li ye. M di misye kot kòd telefòn nan? Kòd telefòn nan li pa genyen, madanm li ki genyen. Depi la a misye gentan arete. Li di depi kilè gason te serye konsa? Bon ou menm ki ladjès madanm ou pap gen kòd telefòn. Oh! Li di depi kilè gason te serye konsa? Mwen renmen madanm mwen twòp, m pa ka kite kòd telefòn mwen nan men l. Pou di m konsa ke madanm li gen kòd telefòn. CG, mwen gen yon responsab lojistik nan biwo m nan. Li di, se kiyès ki Miskaden an? E, tcha, responsab lojistik nan biwo m nan, k ap montre m videyo a, li di, Alekò se yon fon pa lakay ou a wi. M di, e vre, li di, monchè, kilè sa konn kiyès ki Miskaden an? Wi, men kounye a, sa k pase? Lè misye kounye a la, di m, fi a gen kòd telefòn nan. Lè m di fi a ou ban m kòd telefòn nan, fi a di m, non, li pa konn kòd telefòn nan, telefòn nan, telefòn mari l li ye, telefòn nan, li pa ka manyen l, li pa ka. Li ki marye, sa k avè l la oubyen yon lòt marye? Sa k avè l la. Ok, mari sa, ok. M tounen kot misye ankò, m di misye madanm ou di m telefòn nan, telefòn ou li ye, e se ou ki ka ban m kòd la. Li di non, se pwoblèm jalouzi li gen a madanm li ki fè l di madanm li sa, telefòn nan, e madanm li ki gen kòd la. Oh. La pou la, m pase lòd minote yo. Ou arete tou lè de? Ya, m arete tou lè de. E te de fi. Mete l la, non. Valiz yo chaje lajan. Ok. Ah, ok. Valiz yo chaje lajan. Yo te prale, yo di yo prale nan antèman. M pran sant li, ben. Gen yon tip, e gen yon tip ke m te arete tou, li te fè m pale ak yon gwo chèf nan lapolis la. M te jwenn nimewo kòmandan sou li. Lè m jwenn nimewo kòmandan an, m rele, lè sa di m se komisè entèl li ye nan lapolis la. Lè m mande l ki relasyon li gen ak misye, misye di m bon, li te gen relasyon ak yon sè misye, zanmi l. E misye te di m sa tou, ki misye a. Lè m di men sa w konn de misye? Misye di m bon, misye se yon nèg ke l konnen lekòl, ki sesi, ki sela, pale anpil, misye pa nan bagay. M relache misye. Gen yon lòt tip ke m dwèt ke m te arete tou nan menm machin sa a. E fò m jwe de machin. M te arete yon dwèt ki se moun Jeremi. E telefòn misye gen anpil bagay sou li. Men, selon kontak ke m wè misye genyen yo, lè m rele, yo di misye se bon moun li ye. Ok. Donk, telefòn nèg la, fò m di w byen, li p ap trayi l. Men finalman, li ba w kòd la? Jamè, misye pa bay kòd la. Jiskaprezan? Non, li pa bay kòd la. Non, misye di l pito mouri. Wi, misye di l pito mouri. Donk, lapolis ap arete, lapolis, misye nan men lapolis, SDPJ ap fin tande misye, lapolis. Ki mak telefòn nan? Samsung. Yo ka jwenn li. Si lapolis pa voye misye ban mwen lendi, m ap ekstrè misye, lapolis ap ban mwen l. Lè sa a, pou m pale a misye sou kòd telefòn nan. Ebyen, sa telefòn sa gen ladan l? Bon, misye pa te bay kòd la. Èske se la fin du monde ki nan telefòn nan? E di w sa. Ok. Eben, pou yon nonm wè yon bagay klè konsa, ou pa vle bay yon kòd telefòn. Non, li gen, non, li gen, non, twòp revelasyon. Non, èske telefòn nan gen de revelasyon? Depi w wè sa, telefòn nan gen de revelasyon. Èske tou. Se pa pou, si nèg la chwazi mouri pou yon kòd telefòn, se ki gen de revelasyon ki gen sou telefòn nan. Kilè gang yo te fòme konsa? Mesye, nèg yo fòme. Gen de bòs ki genyen ki gen sou telefòn nan. Kilè nèg yo te fòme konsa, kòmsi yo pa pou kont yo. Nèg yo gon sekrè. Tcha, sa li siyifikatif. Non, se yon nèg ki gen anpil konviksyon. Li siyifikatif, se ke gen de moun enpòtan. Kòman? Enpòtan. Poukisa? Mwen e misye pou misye bay kout li. Malgre sa? Yeah. Yeah, misye gen de. Kòm te gen twòp moun ki te la, lè m wè misye pa te bay kòd telefòn nan, tout moun te wè lè m pran misye a. Ok. Lè m kraze machin nan, e lè fè tchèk, fè tchèk, fè tchèk, fè tchèk, fè tchèk, popilasyon fini pa bagay. Wi, paske gon moun ki pase Pon Wòch, li di m konsa, li wè komisè anba, sa k gen anba a? Fè kèk kout fil pou konnen, gen lè yo wè machin ap pede kanpe sou pon Wòch. Bon, lè m fè kèk kout fil, yo di m y ap chèche. Donk, se sa k fè misye la. Se, pizza santi bon. Pa t ap rantre nan komisarya, pa gou, non? Ah, sa pa ka pa gou, sa pa ka pa gou, sa pa ka pa gou, sa pa ka pa gou. Se yon pizza. E menm pizza m yo, e menm pizza yo. Menm bagay. Ah, e menm kout baton. Se yon pizza fruits de mer li ye. Oh la la. E fò pase nan administrasyon pou al di sa, wi. Fò pase nan administrasyon an pou al di sa. James pa la avè w, pèsonn tande. Fò al pase voye pewòl la. Wi. Madan voye yon ti papye pou Ebè pou mwen, silvouplè. Wi, bon, ok, e bon, CG, la li menm, nou randevou a li menm se lendi, nan imigrasyon, kote ke ou menm ou anonse ke ou menm ou pral. Men ki metòd w ap itilize lendi? Lendi, tout moun ki dòmi nan imigrasyon yo, konprann m? Premye rantre ap premye sèvi. Men, m sijere moun yo vini respekte lòd alfabetik la. Ok. M sijere sa. E sesi, m ap kanpe avèk yo tout lajounen nèt. Ok. Menm bagay ou konn fè nan ponp nan gaz yo. Nan gaz yo. E m mande direktè a pou l pase anplwaye l la yo lòd, si e sèlman si gen yon moun ki vin fè paspò, ou konnen mwen menm m konnen, m pa verifye lèt non moun yo. Moun nan ka toujou di w se jou a li ye. Fòk anplwayè yo chwazi pa fè paspò pou moun sa. Menm kandèske se mwen ki te antre l. E ou p ap pran kesyon pa gen ond lan. Pa gen sinyal. Si pa gen ond, m ap oblije kite espas la. M ap prale nan biwo m pou m envite direktè a. San pwoblèm. Ebyen, CG, bon. E CG a menm, nou pa ka voye l ale konsa. E ben pral fè yon jan l bay CG a. Èske CG a.